Bonjou, bonswa avèk tout super abòne Pam TV yo. Ebyen, nou te di l avan, te gen yon gwo diskisyon ant Brital avèk Baky sou kesyon rap kreyòl pa gen mèt. Ebyen, Brital deside sot yon mizik sou sa e l deside fè videyo otomatikman. Donk, kisa sa vle di? Sa vle di Brital pral diss Baky. Donk, n ap gen chans pou n fè w wè ti bout nan videyo a kote Brital ap choute l la. Epi, n ap tounen avèk plis detay, plis enfòmasyon pou ou. Gade ti videyo sa pou w kapab wè kijan pou abòne chanèl la. N ap tounen touswit. Avant de commencer, abonne-toi et laisse un like. Salut mes amours, se aktris pa w la DS Neyou, jodi a m vin envite w al abòne ansanm avèk chanèl sa ki se Bravo Haïti Officiel, se gwoup sa k ap fè anpil hit nan moman an la, ou menm ki potko dekouvri gwoup sa, m ta swete w al sou YouTube, make Bravo Haïti Officiel, ou p ap regrèt cheri si w te abòne ansanm avèk chanèl sa. Ebyen ti bout videyo sa n sot gade a la se Bravo Haïti Officiel. Donk tape kounya w ap jwenn Bravo Haïti Officiel e w ap jwenn dènye videyo funny, dènye epizòd yo sou Bravo Haïti Officiel sur YouTube. Donk, jan nou te di l avan, aktyalite nou pote pou ou a se Brital ki deside diss Baky nan yon track. Avèk menm bagay nou konnen Baky te di rap kreyòl pa gen mèt la, enben Brital li menm deside diss misye sou track la. E lè n ap tande ti pawòl yo, lè n ap tande bagay yo, n ap wè ke li di rap kreyòl gen mèt. Bagay la vin enteresan kounya la e nou panse ke lè track la fin soti, lè videyo fin soti, nou pral jwenn yon repons de Baky li menm ki te gentan anonse doub lan volim 2. Donk, èske rap kreyòl pa pral pran dife ankò mezanmi? Paske n konnen si Baky diss tèl moun, tèl moun ap diss li ankò, a dife ka pran nan rap kreyòl. Donk nou pral fè w viv yon ti bout nan shoot ke Brital t ap fè pou videyo l la. Apre sa n ap tounen avèk plis detay, plis enfòmasyon, analiz. Byenvini sou Promo Hall Music Haiti. Ou menm ki bezwen telechaje mizik, referans lan pa lòt kote ke promohallmusichaiti.com. Mizik n ap tande anba a, ti mizik ke n ap tande ki ap jwe anba a, se mizik ke y ap pase tout pandan ke y ap fè shoot videyo a. Nou konnen konsa, tout shoot videyo toujou fèt. Atis la, yo pase mizik la epi atis la ap bat bouch li, si l vle tou l chante l jan l vle, pou lè ke y ap mete son sou mizik lan pou l ale konsa. Ebyen se menm pawòl sa Brital ap di nan mizik lan kote ke l ap di game nan gen mèt, bann fo pwofèt. Donk bagay la vin egzajere, pa gon moun konnya la ki kapab di se pa avèk Baky ke Brital ap pale, pa gon moun ki ka oze pale de bagay sa paske aktyèlman la videyo l ap shoot e l te gentan anonse albòm ni tou, èske se pa yon priyorite li tou chèche pou li bay albòm ni an vizibilite paske n konnen Brital pa janm fè pwojè solo e l poko janm fè bagay sa yo. Donk Brital se yonn nan nèg ki kwè nan team, sa vle di se yonn nan nèg ki kwè nan Barikad Crew. Apa de pwojè ke l te gen avèk Bricks la, nou pa wè Brital solo ankò. Donk, kisa k pral pase e avèk mizik sa, dè ke mizik sa soti, nou gentan konnen ke Baky li menm se yon nèg, se konsa ke misye ye, misye p ap rete silans vre, misye pral fè repons, misye pral soti doub lan volim 2, E konsa tou ou pral jwenn Brital ankò k pral refè repons. Donk, èske sa a se pa yon lòt enèji k pral degaje nan rap kreyòl pou pwouve ke ansyen yo gen rezon oubyen pou nouvèl jenerasyon di li menm se li k gen rezon? Donk, n ap ret tann pwojè Brital la, n ap ret tann enpasyaman. Ou menm ki fanatik BC oubyen ou menm ki fanatik Brital oubyen Baky, m panse ke w ap ret tann pwojè sa enpasyaman pou wè kisa Brital pral lage e kijan pawòl yo pral soti. Donk, nou deja fè ti analiz la, nou fè w wè ke Brital oubyen mizik lan ap di game nan gen mèt, bann fo pwofèt, sa vle di nou gentan wè dirèkteman de kiyès ke l vle pale. Donk, nou pa gen dout sou sa. Ou menm ki ap gad videyo sa, kòmante, kite avi pa w, di kisa w panse de aktyalite a, di kisa w panse si ta gon bif ki leve ant Brital avèk Baky e pou kiyès w ap ye. Kite ti kòmantè sa anba videyo a. Sa. M rive nan yon lopital. Tout lopital yo vin modèn nèt. M annik parèt m antre anndan lopital la, lopital la di men ou malad wi ou menm. Sa k pi touye m nan, gon patnè m k al pase devan yon mòg, mòg la di men ou pa bezwen kontinye mache non, ou mouri deja. yo. E sa m viv ak mo m yo gran. Mwen m poze m tou piti, m vle fon album. Gans li di m ke m vle vann kochon konfiti. Karyè m pap piti, m te vle rap pou site Okay, men m vin rann kont ke menm mond sa pap sifi. Rap sou rad ak bon fanm son bann tèks vid pou mwen. Mwen m fè teknik tèt chik rap konn dore legit li pou mwen. M pa vin fè sa moun fè deja non menm mwen m sezi pou mwen. E m ka fè menm Michel Martelly kite dread li pou mwen. Mwen m pa.